bagay sa twòp pou mwen, mwen menm. Li twòp pou mwen menm. Sa twòp pou ou a? Menm. Gade figi tifi a. Sa k ap pase w konsa, Sonia? Di mwen kisa k ap pase m konsa? Men depi yè fi a vin anndan kay la la, fi a enkonsyan wi. Hein? Ou genlè di ba fi a santi twòp alkali. Ou konn sa k pase? Depi yè swa m ap reflechi, kisa m pral fè a manmzèl? Kisa finalman m pral fini a manmzèl? Kisa? Paske m bezwen fini a manmzèl. Liline, tèt ou pa dwat pitit. Kòman kisa w pral fè, ou pral fini avè l la? Kòman kisa w pral fini avè l la? Hein? Imajine w n al pran fi a lakay li, si gen kamera nan zòn nan, pou yo wè n ap soti ansanm avèk fi a, sa rele kidnaping wi. Kisa m te fè a manmzèl? Alò mwen menm Liline, mwen menm Liline, ou panse mwen menm m ta pral aji nenpòt fason? M pa t gentan kontwole anwo anba pou m wè si zòn nan te gen kamera ou pa. M pa t gentan konn sa m ta pral fè. Se yon bagay byen planifye m te fè. Sa se ou panse sa Liline. Sa se ou panse Liline. Hein? Imajine w Liline, mwen menm mwen gon pitit. Hein? Kounye a si lapolis ta vin arete m pou konplis bagay kidnaping la Liline, m pral fè vi m nan prizon. Ti pitit mwen pral lage san fanmi. Li pral lage san fanmi. Sonia, sispann ak bagay sa tande. Sispann ak bagay sa. Pa vin fè pòz inosan, pòz egare, pòz enbesil ou la. Enbesil se pou ou sèlman li fèt. Oh oh, alò pou yon zanmi twouve, li trèt ou nan eta parèy, ou antre tifi a sou ou, byen ke m te pale w avan, kounye a la pou l vin pran nonm ou, kounye a pou pwosè sa pral pase konsa, ou redi antre li USA? Ki bagay sa? Mwen menm Lili, si se mwen manmzèl te fè sa, m ta fè l pi mal wi. Se paske w se sè m, m eseye pou m eseye ede w vanje, men aprè sa mwen menm, m pa ka gade sa konsa. M pa ka gade l konsa, w ap vin pale nou te, kamera te ka yon bagay, ou pa janm te sipòte manmzèl tankou moun ki malad, kisa moun nan zòn nan ta pral panse? Yo p ap ka ba nou polis. Epi lè nou fini, si nou pa ka ba manmzèl yon wòpè, n al lage l nan Bèlgled la pou kayiman manje manmzèl. Kisa ki enposib pou ou la? W ap fè figi w pa ka ou pè. Lili, ou wè l fasil konsa ou menm. Ou wè l fasil, n ap just pran l n al lage l nan lèk pou kayiman manje. Se konsa w wè l. Men mwen menm, ban m di w yon bagay, mwen m vin ap reflechi a vi pa m. Lè m ap reflechi avèk bebe. Hein? Imajine w, Tony pa vo tout sa. Tony pa vo tout sa. Si Tony te bezwen m vre, Tony pa t ap janm ale kite m. Sa w pale la? Tony pa t ap janm ale kite m. Sonia. Kounye a w vin fè m ap reflechi yon pakèt lòt bagay. Mwen menm m ap mande sa pou m fè avèk fi a. Èske se pou m mete fi a deyò lakay mwen la? Yè swa m leve m ap panse. Maten m leve granm maten, m vin ap panse, m di kèt, èske se pou m lage fi a, pou m voye fi a ale? Sa pou m fè mwen menm? E m pa vle pou fi a ta vin dekouvri ke se mwen menm ki kenbe l, ki bat li eta sa. Alò manmzèl pa fè w pi mal? Sa k ap pase w la? Manmzèl tèlman, tèlman aji sou ou menm, ou anpeche m dòmi, vire tounen w ap pede rele m, kounye a la m chèche yon solisyon pou ou, kounye a w ap vin bay tèt ou pwoblèm. Tony pa merite plis ke sa, men ou te ka ba l rezidans, ou te ka envesti nan dèyè l, kounye a la pou l vini pou kounye a la pou pwòp zanmi w pran l, hein, sa k te Fara, jouk li menm tou pou l panse te ka ou, enben cheri, ou te gen, ou e rantre w pou pa t rantre m nan dosye a, ou gentan rantre m nan dosye a, enben Liline à la vengeance, ok? Liline à la vengeance. Anmweyy feyton sa gen zen mezanmi gad jan ti tèt feyton bèl ki non feyton sa ki nimero epizòd sa mezanmi woo premye moun ki kòmante a gen yon prim ou menm ki poko gadel. Ou menm ki poko gade li pa lòt se sou paj pwodiktè pèp nou an. Billy. Se sa. Eske Barbara pral fè Farah respekte non moun vre mezanmi? Mezanmi? Podyab Sonia, podyab ti Sonia. Bon kounya kisak pral pase nan rès feyton sa la menm mezanmi oo. Men lè w byen gade son reyalite wi. Son reyalite vrèman guys, son reyalite. Mezanmi. That's true. Sa w plante se li w rekòlte. Pou jan l fè w kriye Soso. Ki kote w konnen w ye la? Ou pa konn nenpòt sa w fè y ap pran w? Bon menm Ayiti lè yon moun fè yon mechanste konsa, yo jwenn moun nan. Ki dire pou isi? Moun sa pa t konnen nan e nan Amerika li ye tou pou l sispann pran non moun, li pa t gentan konn kisa. Èske w gade feyton sa deja? Kisa w ap tann? Pale vanjans, w ap pale bagay manmzèl, mwen son sèl bagay ki nan tèt mwen, m rete m ap reflechi, si lapolis ta gen malè vin dekouvri e Tony an prale, li wè l pa wè manmzèl, pou l al fè konnen manmzèl kidnape, kounye a mwen menm menm pou yo ta vin nonmen non m nan dosye a. Sonia, Sonia, ban m tèt mwen. Twòp pale anpil. Kote manmzèl? Kote l? Mezanmi, èske, mezanmi, podyab, podyab ti Fara. Rete. Oh, Liline te kidnape Fara tou? Oh, oh. Mezanmi. Ebyen w bezwen konn sak pral pase aprè se sou chanèl Billy a pou gade.